Bonjour, bonjour, se toujou yon plèzi pou mwen prezante nou bon titoryèl, pou mwen pote yon seri de enfòmasyon pou nou, yon seri de fòmasyon kote nou ta pral peye anpil lajan pou nou aprann. Mwen livre nou li gratis, pa gen pwoblèm, men sof ke pa bliye abòne, moun ki poko abòne, kite yon like, kite yon kòmantè sitou e sou sa nou pa konprann. E nou ka fè demann titoryèl nou tou sou sa nou ta renmen konnen swa nan teknoloji e Adobe After Effects oubyen Adobe Premiere Pro. E pa bliye pataje l sitou. Dènyèman mwen te prezante nou yon titoryèl, mwen te prezante nou 4 paramèt nou kapab itilize pou rann òdinatè nou mache sipè rapid. E se te twokèt la, men chay la, mwen prezante nou li la. Mwen prezante nou kounya e 6 paramèt nou kapab itilize pou rann òdinatè nou trè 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 rapid. Pa bliye e regade anba e deskripsyon videyo a, m ap mete l pou nou e 4 premye paramèt lan, nou menm ki pa t ko gade li, n ap klike sou li, pataje yo sitou. Eseye sou machin pa nou an, n a di m sa nou panse, pa bliye kite kòmantè nou. Mèsi. Nòmalman pou nou rantre nan paramèt sa yo, e gen pifò ladan yo n ap rantre nan touch Windows R. M ap fè Windows R. Ok. M ap ekri Regedit pou nou pran premye paramèt lan. Premye pi gwo paramèt, youn nan paramèt ki pi enpòtan. Sitou nou konn ap swiv lè nou fè yon klik nan yon machin ki lan, souri an gen yon bagay l ap chaje. Sa konn koze fè yon pakèt tan li pa janm fini chaje. Nòmalman nou pral rezoud pwoblèm nan paske nòmalman nou gen solisyon pou tout pwoblèm yon òdinatè gen ladan l. Yon òdinatè ki lan nou fè l vin sipè rapid. Ok. Nòmalman nou pandan nou fè Windows R la, nou ekri Regedit, li vin ba nou sa, nou klike nan, souvan n ap jwenn meni an konsa, n ap klike nan HR current user, H, non, HKey current user, n ap klike nan control panel, epi nou prale nan desktop. Nou prale nan desktop, n ap klike nan desktop la menm. Epi answit nou prale la nan menu show delay, n ap fè doub klik sou li. La li ba nou 400. N ap edite li, n ap mete 10. Epi answit nou prale nan mouse, n ap klike. Nou prale nan mouse over time, n ap fè doub klik sou li ankò, n ap mete 10. N ap fè OK. Sa se te premye pi gwo paramèt mwen ba nou. E ann ale ankò, n ap fè Windows R. N ap fè Windows R, nou prale nan MS config. Config. Nou wè pa m nan deja ekri, se paske mwen toujou nan paramèt sa yo, mwen toujou ap dechaje machin nan ansanm avèk fichye initil pou rann machin nan lejè, pou rann li sipè rapid. Lè nou fin ekri sa, n ap fè OK. Nou prale nan Services. La nou prale nan Hide all Microsoft Service. N ap fè OK. Pa bliye paramèt sa yo trè enpòtan, aplike yo, sitou pou òdinatè nou kapab toujou rapid. Ann ale nan twazyèm paramèt lan. N ap pran twazyèm nan kounya, n ap fè Windows R. N ap ekri prefetch. Prefetch. N ap fè OK. Nòmalman pou yon machin ki gen 6 a 7 mwa depi nou pa fè jan de bagay sa ladan l oubyen depi li fòmate, nou sipoze jwenn yon pakèt fichye, menm 200. Se yon seri de fichye lè nou sou entènèt oubyen lè nou ouvè pwogram, yo rele sa yo cache, y ale, yo sere la. Nòmalman nou sipoze libere yo pou rann machin nan sipè rapid. N ap fè kontwòl A pou nou seleksyone tout. N ap fè delete. Pa kont nou ka jwenn youn ou de ki pa vle siprime, pa okipe l. Nou ale nan delete. Ok, gen youn ki pa siprime. N ap fème. An nou rantre nan lòt mechan paramèt. lan ki pou fè machin ou fonksyone sipè rapid, n ap fè Windows R ankò. Nou fè Windows R, n ap ekri TEMP, nou fè OK. Nòmalman, machin sa te sipoze gen nenpòt 200 fichye. Se paske mwen souvan fè netwayaj sa yo. M ap fè, mwen seleksyone tout, m ap delete. Pa kont, ka gen kèk ki pa vle siprime. Mwen kite l. Ale, al sou machin pa w la, al eseye, w a di m sa nou panse. N ap fè Windows R ankò pou nou antre nan senkyèm paramèt lan. N ap itilize sin pousantaj devan TEMP a ni aprè l. Epi n ap fè OK. N ap seleksyone. N ap fè delete. Nou wè li pa vle siprime youn nan pa m nan, se paske mwen toujou siprime yo. Pa bliye, al sou machin pa w la, al eseye. An nou antre nan dènye paramèt lan, manman koze a, pou nou libere disk dur lan, disk dur machin nan pou nou clean up li, pou nou fè li ale, pou nou fè machin nan fonksyone sipè rapid. N ap fè doub klik sou li. N ap, nòmalman, lè n ale nan local disk lan, nan disk lokal C a, nou fè yon klik dwa, n ale nan Properties. E n ap klike nan Disk Cleanup. Answit, n ap fè Clean up system files. E n ap tann li toujou paske se poko fini. Li gen yon lòt bagay li pral prezante nou. Li pral mande nou èske nou vle siprime fichye sa yo an pèmanan. N ap klike sou Delete Files. Epi answit se fini. Pa bliye pataje, like, abòne moun ki poko abòne paske nou toujou pote enfòmasyon ki trè enpòtan pou ou. Enfòmasyon ou ta dwe peye pakèt kòb pou w aprann. Nou pote yo gratis. Sitou, pataje l, pa kenbe l pou kont nou. N ap fè OK. Li mande nou èske nou vle siprime fichye yo an pèmanans. Nou di wi. Nou klike sou Delete Files. Pa bliye abòne ak chanèl la ki pote bon tutoriel pou ou chak semèn. Mèsi, se te yon plèzi pou nou te asiste fòmasyon ansanm avèk mwen. Pa bliye aprè nou fin itilize 6 paramèt sa yo pou nou redemare machin nan. Kite yon kòmantè di mwen kisa n panse. Mèsi.